atis ki rele Skandal. Skandal, ou sakad. Di Fabiola. Gade, sèvo m frekan konsa, sèvo m ki trayi m wi. On bagay ki nan tèt mwen wi. Sa k nan tèt ou, w ap pataje avè nou? Ah, de foto n t ap fè yo gen di, w ap twomatize m, n ap fè skandal, koze. Ou konprann? Ok. Bonswa Sakad, anfòm? Bonswa Faby, bonswa Glory, bonswa Jeff T. E tout ekip. Non, fò bay Jeff T yon ti surnom. Oh, oh, oh. Bonswa Jeff. Bonswa tout peyi a, nou konnen Radio Magic 9 li kouvri tout peyi a an jeneral, tout fanatik emisyon sa. E m ap salye staff mwen ki la ansanm avèk mwen tou, Nòdwès an valè, Nòdwès an imaj, epi Bob Doll ki vin la pou jere sa pou mwen, Spitè kameraman mwen. Alò m ta pral di w m pa konn si se mwen li fè efè sa, men lè m tande w rele Sakad li ban m enpresyon se yon gwoup. E Mwen egalman, wi. Ou menm tou, Glory? Bon, Sakad pa yon gwoup, men m te ka di m fò yon gwoup paske. Poukisa w deside rele tèt ou Sakad? Ok, Sakad an di definisyon mo a menm se sekous ki vini briskeman youn aprè lòt. Men Sakad Vatikan se pa yon non ke mwen menm m te chwazi bay tèt mwen. M se moun Pòdepè, nan Nòdwès. M t al jwe nan yon zile ki rele Latòti. Pandan m ap jwe konsa, Bèl kote, bèl kote. Ya. Bèl kote li ye touristik. Pandan m ap jwe konsa, gon granmoun ki di, a ti gason sa ban m sakad la wi. Men alepòk m te rele Lil G. Epi tout zanmi m yo ap rele m sakad, sakad epi men kòman non an. E Vatikan, ke fanmi w ki soti Itali? Vatikan, se pa vrèman sa w konnen se yon eta. Men se yon sig ki vle di vizyon pou atire inite nan kan. Se sa k Vatikan. Vizyon pou atire inite nan kan. Ya. Vatikan. Ki vizyon sa ka? Ann pale. Bon, ou konnen nou menm jèn yo menm yo bezwen fè vizyon, veyikile vizyon yo. Jiskaprezan nou bezwen plis pozitivite epi nou bezwen mete brenn pou moral la avanse paske sa y ap ban nou yo pou kòm enfliyans yo, yo pa bon. Nou menm vizyon pa n menm se travay, kreye yon pèspektiv pou moun lòt bò wè ke nou menm Ayiti nou ka pwodui de bon bagay tou. E nou menm nou kòmanse. Mwen menm m ka fè mizik, m jis fè mizik. Jis pou m montre ke vizyon m nan pozitif e l ka enfliyanse sou moun. Moun ki ka fè penti, moun ki ka danse, wè se sa ki vizyon an. Vizyon an menm, se konsa nou menm nou vle kòmanse avèk lòt Ayiti an. Ok, Sakad ki la pou l prezante mizik li ki rele Èske w vle al Èske w vle al avè m? Al avè w ki bò? Vle al avè w Glory? Al nan bal la. Bal la petèt mwen. Èske w ap akonpanye m? An nou fè piblik lan tande Èske w ap akonpanye m epi m Èske w ap akonpanye m epi n ap pale de mizik la, n ap pale de tèks la, n ap pale de beat la, epi n ap pale de pwojè ke Sakad li menm li genyen. Djòb la pa moute non. Mizik la pa sou YouTube? Yes, bon, banm chache link la. Chache pou mwen Fabiola. Voye l pou ou? Wi, èske. Li pa jwe sou sa. Ou kwè sou Bluetooth ou konn voye bay li? Nou gen bagay aparèy la. Ou kwè sou Non, m konekte sou li deja. Depi talè m t ap jwe sou li. Sakad Vatikan, gade. Annik parèt baton. Men non, men djòb la. Kot videyo a montre m. Tèlman gen moun ki poste l. Ban mwen men videyo. Elisa? Voye l pou ou Gèdi sou WhatsApp? Voye lyen an pou nou. Sou WhatsApp? Apre di chut. Sa se vèsyon videyo. Li pa parèt pou li poko pa Wi. E vèsyon videyo a m voye pou ou Gèdi? Voye videyo a m bezwen. Ou gen bon entènèt wi? Ah wi? Oh! Ou tou di l wi Gèdi. Wi ou tou di l wi. On fwa l ye. On fwa wi. M poko wè Polky k ap chante m blese jis nan zo. Bon se blese vre. Ou konn sa Cristobal di? Ou konn sa Cristobal di? Cristobal di konsa e lè dyaspora fin byen plumen ansanm fès. Epi l al lakay li, li met sou stati l, e madanm li ak pitit li, li te sonje yo, epi li voye yon nimewo transfè ba ou k manke deche. Di manke deche. Kounye a w ap chante, mwen blese jis nan zo. Si w wè Cristobal, ou p ap janm panse li ka fè tout bagay sa yo. Tèlman l dou. Se dou wi menn. Epi e pa konsa, ou wè jan w wè l ye, lè l kwaze w depi l fin pale avè w, konsa l trip tou wi. Tonbe pale la wi. Ou gen anpil moun nan live la la? Telefòn ap kraze. Èske w ap akonpanye m? Dlo ki fè m wè w. Non, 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 non. M pa riske m la. Ah, ok. Non, non. Ou p ap antre sou teren sa? Non, non, m p ap antre sou teren sa. Mezanmi, m ap fè tout moun vire bouton radyo yo, wi. Sakad, sa w wè Glory di w la, m ta pral di w. Mwen gen, men m ap atann mwen kòmsi m pral tande yon mizik. M pa konnen non, men hardcore. Wi. Men talè ou te di l sa, ou te di jan m vini an, èske m konsa? M wè m sanble yon moun ki hardcore, m te di w lè m ap chante w ap tande menm bagay la. Wi, e m wè sa vre. E m panse m pa premye moun k ap di w sa non. Non, tout moun toujou di m sa. Bon, se fason m, se stil mwen, e bon imaj m ap vann. Kiyès ki akonpaye w sou chante sa? Mennaj misye. Non, se pa mennaj mwen, se yon demwazèl ki rele Princess Dini, se yon pòtopezyèn li ye. Donk, mizik sa a, se yon mizik nou fè pou n fè swit yon mizik nou fè deja ki entitile Pa gen moun ki renmen w pase m. M te prezante mizik sa a la deja. Pa gen moun ki renmen w pase m. Ya. Nan premye mizik lan, nou t ap jwi kòmsi lavi nou, jwi lanmou nou, se te bèl pwomès, bèl moman. Epi brusquement, yon aksidan vin rive. Kounye a, piske m te di fi a m ap renmen l nan sante tankou nan maladi, nan lanfè tankou nan paradi. E kounye a li vin enplike nan yon aksidan. L ap mande m èske m ap toujou akonpanye l nan moman difisil sa. Mwen menm m pwomèt li, m di l m ap toujou la pou li. Men n fè mizik sa, se pou nou ka pote yon mesaj. Tankou m pa vle pou moun sèlman ap tande mizik lan, e fòm mizik lan, men tande fon tèks lan tou. Poukisa m di sa? Pa, tankou nou wè sitou nan sosyete nou an, nou konnen. Ou di w p ap ba l matlòt. Non, m di m p ap ba l matlòt. Nou konnen nan sosyete nou an. Wi, wi, yo konnen, m toujou di sa. Bon, se verite, tout ayisyen gason Pe la. Pe la ou menm. Tout ayisyen gason fidèl. Pe. Pa gon gason ayisyen ki pa fidèl. Pe pou m pa fè w vin Kay ki pastè yo mache? Kay ki pastè yo mache? Oh, ka pastè Jeff. Nou konnen nan sosyete nou an kòman l ye, donk yo stigmatize moun menm si ou pa viv a mobilite redwit. Alevwa se lè ou ta vin manke yon pati nan kò w oubyen tankou ou konnen. Alò mwen fè mizik lan se pou m kapab pote yon mesaj de solidarite nan koup yo sitou. Tankou si tout fwa nou t ap byen viv epi yon andikap vin frape koup la, sa pa dwe fè koup la li menm li kraze. Anplis tou pou moun ki panse pa dwe gen plas nan travay pou moun ki andikape, pa dwe gen relasyon amourez pou moun ki andikape, donk sa li menm se li pa bon vrèman vre nou pote mizik lan pou l touche kè moun yo. Kiyès ki ekri mizik sa? Se mwen menm ki ekri l. Oh, se yon kout plim pa w. Men Joe mizik la anrejistre, paske ou ensiste la pou di nou ke ou se moun Pòdepè, menm jan mwen renmen fè l pou kote m sòti a. E ou ensiste egalman pou di ke demwazèl ki chante avè w la, li se moun Pòdepè egalman. Ki kote mizik la anrejistre e kijan sa ye pou nou kòm atis nan Pòdepè e èske ou etabli Pòdepè? Wi, m etabli Pòdepè e m pa deside tankou antre Pòtoprens jan anpil moun toujou di l, Piske nou konnen Pòtoprens c'est le centre de la vie commerciale, culturelle. Tout se pa. Ben wi, oh. Se pa yon istwa, se pa yon eksperyans mwen m veki, men se kèk bagay ke m ap viv nan sosyete a. Men m vle m fè mizik lan, se pa paske m wè yon zanmi m mennaj li touye madanm li, se pa paske m konn yon moun konsa. Men m toujou imajine sa ka rive, pa egzanp, ou wè m di mennaj mwen touye madanm mwen, pandansetan mwen. Kòman m fè l? Ok, ban m eseye fè yon entwodiksyon. Sa mennaj ou pèdi nan madanm ou, sa madanm ou pèdi nan mennaj ou? Se te de zanmi mennaj mwen prezante m madanm, madanm mwen prezante m mennaj, madanm mwen prezante m zanmi l epi zanmi l vin mennaj mwen. Wi. Pandansetan, Ok. Ban m ba w egzanp pou w wè pi byen. M ap pran egzanp, pa gen pèsonn m ap prezante a pèsonn. Jamè! Jamè! Wi, kounye a. Epi lè l avèk madanm li l wè mennaj la, ou konn kòman l rele l? Kòman ye la sista? Ya sista, sista avè m tèlman, li vin nan kay la chak jou l ap antre menm lè madanm mwen pa la, li toujou nan kay la woule sou kabann konsa. Epi sa w tande a, zen pete. Apre sa, mennaj mwen vin wè m tèlman kòmsi djentlemen dous se pou mwen menm sèl, se pou li sèl li ta vle m ye piske l gen aksè a chanm a kabann epi li fon li fon bagay, li lage yon bagay sou kabann nan epi madanm mwen vin pran epi l mouri. Konsa fanmi, zanmi tout moun vin ap kritike m epi remò touye m. Ou mouri tou? M pa mouri men pito m te mouri. Ah, pito w te mouri. Wi. E son bèl mizik, e son N ap tann mizik la. Ya, son bèl mizik e nou konnen kisa Flick reprezante tou. Donk m panse ou pral gen bagay. Kilè ou konte fè yon album? Bon, m deja gen album. M gen 2 album ki deja prepare. Men mwen menm m jis panse ke m poko touche piblik m bezwen touche avan ke mwen menm mwen fè yon album vrèman. Donk m ap travay avèk grenn mizik toujou. Epi konsa, lè pou m fè album nan, w ap wè lè bon moman an rive, w ap wè kòmsi m santi vrèman m ka fè l. E m ap salye kòmsi. M twouve ke w gen disiplin wi, pa bliye sa w ap di a non. Gen moun ki tèlman bezwen piblik la konnen l, ou pa konprann, album yo la, l ap kouri lage l, menm si. Men lè w lage l pou de grenn moun nan, l pa itil anyen. Non, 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 non. E m ap salye kèk gran ki avè m tou, tankou Atros, se yon moun ki sipòte m anpil. Bonswa, Atros. Hello, Atros. E Flev tou. E, oh, hello, Flev. M te ka di w tout mesye Bèl Mafya yo sipòte m anpil. Paske m se moun Pòdepè, yo se moun Pòdepè tou, tankou lè m vini yo pran m avèk de bra. M apresye sa. Mizik la, li tounen ansanm avèk, li sòti ansanm avèk videyo li. An nou pale de videyo a. Ki bò videyo a tounen? Kiyès ki konsevwa li? Videyo a li fèt Pòtoprens menm. Moun ki fè videyo a se Ali Mochan. Nan videyo a ankò, lè n ap gade videyo a, li gen yon mesaj ladan l. Tankou ou ka wè kòm okòmansman, ti dam nan ap, mwen ekri ti dam nan, m mande l kote l ye la. Li di m li lakay li. M di l mwen anvi wè l. Men malgre, tankou m ap ekri ansanm avèk li, li soti nan lari an epi l ap jwe nan telefòn li. Pandan l ap jwe nan telefòn li an, m ap di l fè prese, epi tèt li atè, li vin bliye si l nan lari, epi machin nan soti kote l soti, li frape l. Yeah. E anplis ankò, E nèg yo k ap kondwi anplis nèg yo k ap kondwi ankò nan telefòn ankò, y ap gade imaj. Epi la, kounye a, tou de moun sa yo, ni moun k ap kondwi, ni moun kòmsi ki ap chat nan lari, moun sa yo menm yo vin pèdi, e konsa, aksidan vin rive. Ban m fè yon parantèz, il faut vraiment faire attention, mesye dam, lè n ap kondwi, pa tèks. Oubyen lè n ap mache nan lari an, fè anpil, anpil, anpil atansyon e anpil pridans pou efektivman pa gen des aksidan konsa ki vrèman pral gen anpil repèkisyon sou lavi nou. Ya, se egzakteman mesaj sa menm mwen te vle pote. E m ap salye manadjè Mackenson tou ki la, Big Sam Adjama e tout paralèl la ki ap sipòte m. Ok, des personnes à ajouter, des personnes à remercier.